Bonjour, que la paix de Dieu avec vous. Se Claude ankò, jodi a se nan 11èm jou nou ye, jodi a se 13 janvye 2021, n ap kontinye avèk meditasyon nou yo. Tit pou jodi a se Peche kache, peche sekrè. Si nou konfese peche nou yo, li fidèl e li jis e l ap padone nou tout peche nou yo. Nou jwenn sa nan 1 Jan, chapit 1, vèsè 9. Fidèl ak jis. Ou pa twouve sa dwòl pou jwenn de mo sa yo nan yon sèl fraz? Lè m konsidere peche m yo, mwen ta pi pito jwenn fidelite ak gras Bondye pase pou m ta tonbe anba jistis li. Mizerikòd Bondye se yon gran mistè. Chak fwa nou konfese sa n fè ki mal, gen yon tranzaksyon ki fèt sou lakwa, sou kanè bank Jezi. Nan tranzaksyon sa a, Papa Bondye kenbe sèman li te fè pou l rete fidèl pandan Jezikri, Sovè nou an, resevwa tout chatiman jistis Bondye egzije dapre lalwa. Konfesyon se kado gratis ti cheri Papa Bondye bay pitit li yo. Li se sizo ki koupe tout chenn kilpabilite ak lawont ki kenbe nou lwen Bondye epi ki kenbe nou lwen yonn ak lòt. Lè m te timoun, mwen menm ak frè m t ap jwe ak yon ansyen mont Omega dèfen granpapa m te genyen. Yon jou, jwèt la tounen batay e nou detwi eritaj fanmi an. Mwen degaje m kon m konnen pou m fè ti frè m nan dakò ke se li menm ki responsab pou krim sa a. Lè sa a, mwen te fè l yon òf ke l pa ka refize. Nou mete vye mont kraze a la tou dousman nan yon tiwa epi nou kenbe peche a an sekrè. Pandan plizyè semèn apre sa, mwen te fè misye tounen esklav pèsonèl mwen. Lè li te refize sèvi m, tout sa m te bezwen fè se montre l ponyèt mwen pou fè l sonje mont la e fè l sonje kijan m te gen mizerikòd pou li. Sa a te dire pou plizyè semèn, jiskaske li te tèlman fatige rete kòm otaj anba men m ke li te deside konfese. Ak dlo nan je, li te konfese bay grann mwen ke se li menm ki te kraze mont la. M p ap janm bliye sa m te tande jou sa a. Ak yon ti souri byen dou, grann mwen te di, M konnen, mwen te jis ap tann ou vin di m. Yon senp konfesyon te pote libète pou ti frè m nan. Papa nou ap tann nou nan konfesyon, pa paske li pa konnen tou sa nou fè ki mal, men paske lawont nou yo ak kilpabilite anpeche nou vin jwenn Papa nou lib e libè. Kòm sijè de priyè jodi a, ann nou tout al kote Bondye nan konfesyon, san kachkach libè. Dezyèmman, ann nou priye pou Sentespri netwaye legliz, fè l vini tou nèf ankò. Twazyèm sijè priyè nou, ann nou priye pou Alyans Kretyèn e Misyonè tounen yon gwo solèy k ap klere nan mitan blakawout monn sa a. Papa mwen ki nan syèl la, pawòl sa yo fò e se laverite. Pawòl ou di nous tous ont péché et sont privés de la gloire de Dieu. Mais si nous confessons nos péchés, il est fidèle et juste pour nous les pardonner et pour nous purifier de toute iniquité. Se paske ou fidèl, se paske nou konnen Papa nou renmen nou, ki fè n ap vini kote w kounye a menm avèk yon espri de konfesyon nan kòmansman lane a. E nou priye ke sa va yon mòd de vi pou nou, yon stil de vi pou non sèlman mwen menm ak fanmi mwen, pou legliz Bon Samariten, men pou legliz inivèsèl, pou legliz ayisyèn an patikilye, pou nou viv nan yon espri de konfesyon, olye nou kache peche, kouvri fèy, kache fèy kouvri peche nou, men pou nou vin devan Bondye onètman, paske w ap jis tann nou vin konfese, ou deja wè tout bagay, ou konnen tout bagay, e an verite pa gen anyen nou kapab kache devan w, tankou nou li l nan Sòm 139, ou wè nou, ou konnen tout sa n ap panse menm avan pawòl la te sòti nan bouch nou. Priyè nou maten an, Senyè, e pou rès lavi nou, se ke lespri de konfesyon, espri d'onètete, espri d'imilite kapab fè pati de reyalite de chak jou nan lavi nou, pou nou aprann ale kote Papa nou avèk konfesyon, dans la confession, avèk konfyans ke w ap padone nou, paske w pa ka bay tèt ou manti, ou deja di nou sa. Depi nou konfese peche nou onètman, nou vire do ba yo, nou sensè devan w, w ap padone nou e w ap lave nou, e w p ap kenbe bagay sa yo nan kè kont nou. Paske w deja fè nou peye sa, Jezi te pran yo pou nou, Jezi peye yo pou nou, se pa nou menm. Pitit ou a, ki jis, te peye, te pote chay sa yo. Se nan non li nou priye, ke w ka fè lavi nou yon lavi tou nèf nan konfesyon e nan onètete. Aksepte priyè nou, fè l konsa, nan non Jezi, Pitit ou, Sovè nou. Mèsi. Nou swete ke w pase yon bòn jounen e ke ou pran rezolisyon ane sa, ni mwen ni ou, pou nou aprann touswit konfese, kouri al konfese peche nou devan Lesenyè. Men pa devan Senyè a sèlman non, devan moun nou abize, moun nou fè tò. Mande yo padon onètman. Mande Lesenyè padon onètman e sensèman, epi kite rès la nan men l. Bòn jounen, Lesenyè beni w.